Wi fout, gade zen, gade zen. Te kwè Widiana te pran nèg la, hein? Widiana ou remèt nèg la kounya, èske ou remèt nèg la back? Paske m konnen Widiana te pran nèg la la. Nou wè Jessica Ti Tèktèk te di, mwen pwofite yon okazyon pou m di tout moun ki t ap ban m konsèy rejwenn fwaye mwen yo, mèsi bokou. E mèsi ak tout moun ki t ap di m kite fwaye mwen yo, mèsi. Alò, se pa tande mwen pa tande nou non, men m just fè sa k ap bon pou avni fwaye mwen ak pitit mwen yo, mèsi, je vous aime. Pa bliye Le Remords ap disponib le 15 avril. Ayayay, buzz sa resi pa byen fimen paske Widiana genlè remèt nèg la back oubyen fanm nan mete fanm nan fanm li, li pran nèg li back. Kòm li di konsa, li remèsye nou pou konsèy nou t ap ba li pou l te kite mari l oubyen moun ki te ba l konsèy pou l te tounen ansanm avèk mari l, ebyen li fè sa k ap pi bon pou li a paske li pa dakò fwaye li kraze. Antouka, ban m kite nou ansanm avèk intro a pou n antre nan videyo a byen rapid. Si nou pè zen rale kò nou pral gen zen pral gen zen pral gen zen men bagay men bagay men gade se yonn pa yonn wap wè nap epapiye nap epapiye ou pral sezi wè sak pral gen la pral gen zen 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 pral gen zen. Hello hello mes amours, kijan nou ye? M espere ke nou anfòm. Jodi a m tounen avèk yon lòt ti videyo pou nou. Avan menm ke m antre nan videyo a, m ap remèsye tout ansyen abone m yo ki sou chanèl la e tout nouvo abone, welcome. Pa bliye kontinye abone, like epi pataje. Banm kite nou avèk intro m nan pou nou antre nan videyo a tou dwèt cheri. Jan m te di nou an, n ap antre nan videyo a la byen rapid paske nou sonje te gen kèk tan la entènèt la te cho, on koze de Widiana te pran nèg makomè l, Widiana manman boubou, Widiana sesi, Widiana sela, Widiana dis, Widiana dat, paske se sa k t ap pale sou entènèt la. Jiskaske nou te wè makomè t ap kriye, voice te pran lari, makomè t al nan cho, makomè t ap pale, men ala makomè ka ak mesye, ou wè lè w aktris, lè w aktris mesye gen de bòz w ap fè y ap konnen se verite, paske Respè pou aktris yo tande, respè pou nou paske nou fè m sezi, nou fè m sezi. La nou wè l te di konsa li pwofite okazyon pou l di tout moun ki t ap ba l konsèy rejwenn fwaye l yo mèsi bokou. E mèsi ak tout moun ki t ap di l kite fwaye yo mèsi. Alò se pa tande l pa tande nou, li tande ok. Li tande nou byen paske se kreyòl nou t ap pale ansanm avèk li, li tande. Ebyen li fè sa k ap pi bon pou li ok, pou avni li. Avèk pitit li, li retounen bak ansanm avèk boul mari l paske yo fè konnen krèy la fèt kounya, se sa fanatik yo di paske m pral ba nou wè ti tèt kòmantè paske mwen m pa renmen di sa m pa konnen, m pa renmen di sa m pa wè non papa, se sa, e nou wè premye moun li tag nan ti tèt pòs sa la se Widiana Matlòt ok paske moun yo fè konnen Ayiti se premye peyi ke yo wè matlòt alèz a matlòt konsa, matlòt ap manje nan men matlòt, matlòt ap met rad matlòt, antouka banm kite nou pou n al gade kèk kòmantè ansanm avèk mwen, la nou wè se Widiana ki te parèt la ki te fè premye ti tèt kòmantè la, la gen nenpòt 9 ti tèt kè la, 3 dife, 2 men anlè, antouka mèsi paske nou tande m, li di Jessica ti tèktèk mèsi paske nou tande m, kounya la se matlòt la k ap di matlòt li mèsi paske nou tande m, se konsa bagay la ye, m di bagay la jan l ye a paske nou konnen e konsa bagay yo te ye sou entènèt la, epi talè gon wè gon moun ki di konsa Widiana m fout konseye w, hee yo te toujou la jwèt sa sanble a ti jwèt nan vilaj la wi mezanmi oh hee ok konseye kounya matlòt tounen konseye se sa fanatik sa vle fè konnen la Widiana li menm se yon konseye yo wè l tounen nan moman an la se sa ki rele bon matlòt best matlòt la sipoze konseye w lè l fin pran nonm ou nan men w lè l fin konnen w gen timoun ok l wè kijan bagay yo te ye epi tou la li oblije tounen vin ba ou konsèy pou w retounen ansanm avèk nèg ou back humm fanatik la fè konnen sa se ti jwèt yo konn ap wè nan vilaj humm e nou wè Jessica ti tèktèk te reponn Widiana la avèk 6 gwo tonton kè humm e la ankò nou te wè li di siw pa kite timoun humm vi sa wap mouri se moun sa kap pale ansanm avèk Widiana li di Widiana sil pa. Pou n kontinye, lòt fanatik la te di konsa, si w pa kite vi timoun sa, w ap mouri. Se avèk Widiana moun sa pale nou wè li tag Widiana, li di si Widiana pa kite vi timoun sa, Widiana ap mouri. Afè bagay w ap pran nonm makomè w aprè sa pou w vin tounen gwo bout konseye pou w ap bay konsèy aprè sa pou w ap di mèsi paske w te tande w. Ebyen w ap mouri. Se sa fanatik la di. Dayè nou wè ti tèt kreyòl la devan nou la, nou konprann kreyòl. E la nou wè Djoulie li menm ki parèt, li di konsa, nou mete tèt nou ansanm pou krèy la, ou te sipoze fè l deja kòkòt, amèn, kounya nèg la pou nou de, hehey, woy, anmwey, pote m sekou, pote m sekou, èske s on bagay ke Djoulie konnen ki fè l di sa la, paske nou wè Djoulie parèt la, li ekri ti tèt kreyòl li byen la, nou mete tèt nou ansanm pou krèy la, ou te sipoze fè l deja kòkòt, amèn, kounya nèg la pou nou de. Afè bagay vin kriye sou entènèt, mache nan cho, vin kriye, vin di ke Widiana pran nèg, afè bagay vin di oh ou pa konn pale panyòl, ou nan lari Sendomeng w ap dòmi, sa pa genyen l pyès ankò paske la, bagay la pale la nou mete tèt nou ansanm pou krèy la fèt pi byen, nou te sipoze fè l deja kounya nèg nou pou nou 2 n ap separe l, n ap separe l, n ap met nèg la nan mitan lè n ap dòmi leswa, epi tou. Pou nou enjoy. La nou gen yon moun ki di konsa, Djoulie, fi a sanwont amò, li ka tounen avè mari l, men rantre anba Widiana ankò, humm. Bon tande Djoulie di w konsa yo met tèt yo ansanm pitit, enben e kreyòl ou pa konprann, yo met tèt yo ansanm pou krèy la fèt ok, se sa, alò fi a pa okenn sanwont, se tèt yo yo met ansanm pou krèy la fèt, pou pa gen afè kriye, Kounya lajan pa pral de kote, tou lè 2 moun yo nan menm kay, lajan ap antre on sèl kote nan kay la, on sèl manje ap fèt. Pa gen bagay sa yo ankò ok. La gen yon moun ki di, Jessica ti tèktèk, je w chèch anpil wi baz. Nou wè kijan fanatik yo ap joure la, fanatik yo pa nan rans paske fanatik yo te kòmanse pran lapèn. Fanatik yo t ap pran lapèn, yo t ap kriye, ebyen kounya la se menm fanatik sa yo k ap vin ap ede w. Youn nan bagay ke m pa renmen fè sou entènèt la se pran pitye pou moun. Ok moun sa w gen dwa pran pitye pou li a se fèt li konsa se afè l lap regle epi tou aprè sa lè l vini ou menm ki tap joure pou moun sa kòman w pral santi w kòman w pral santi w e sa fè mwen m pa renmen joure pou pèsòn ok m pap joure pou pèsòn m ka pase anba ti tèt pòs la si se ri m ka ri m ri si se dife m ka lage m lage si m ka di yon pawòl tou m di l men ale joure poukisa m pral joure la manman m ou ye sa w ye pou mwen La nou wè gen yon lòt moun ki te di Djoulie, m toujou di moun pa foure bouch nan relasyon fanm a gason sèm sinon e nou kap wont, nou fè elmi pou moun tout gade kounya antouka poze aktris pam humm moun kap fè elmi pou moun kap joure pou moun yo ya pran leson ya pran nòt fò yo kòmanse pran paske yo gon mòd lè w wè yo moute sou entènèt la avèk ti telefòn yo nan men yo yap joure tandiske moun sa wap joure pou li a ki kote w konnen l dim ki kote w wè l deja apa de nan telefòn ou wap gade l jan lap ak humm dim ki kote w konnen l ki kote w te wè avè l deja humm gen yon moun ki di Djoulie loll manzè humm way manman man humm way manman men sa moun ap di men zen an way manman men zen an way manman se konsa nou wè moun nan ap chante men zen an way manman gen yon lòt moun ki di cheri sèl sa mwen ka diw pa kite moun mete w devan pou wap voye monte sou yon lòt just rete apa se konsa nou wè moun sa ap pale li di pigal kite pèsòn moun metel devan pou lap voye monte kitel rete apa rete apa sèlman aprè sa tout bagay ap kòrèk gen yon moun ki di humm Djoulie 2 humm je chèch humm ki fenk ap evolye yo fè konnen se 2 boubou je chèch ki fenk ap evolye mezanmi hehe fanatik yo pa nan rans non mezanmi gad kijan fanatik yo mechan 2 boubou je chèch ki fenk ap evolye konsa menm pou nap joure moun yo la nou wè gen yon lòt moun ki di anmweyy wap touyem yap rele Djoulie yap rele anmweyy pou Djoulie paske jan yo wè Djoulie prèt li lage pawòl la san filtè ala Djoulie ka touye moun yo anba pòs la Djoulie ka touye yo gen yon moun ki di humm timoun bagay la pat yon bòz non Maril mandel padon li jis padonel ok bagay la pat yon bòz se just maril mandel padon li jis padonel m paka konprann kreyòl sa li pat yon bòz epi maril vin mandel padon li padonel humm gen yon moun ki di kitem viv humm. Kisa w te panse menm? Kisa w te panse de sa k t ap pase a la? Gen yon moun ki di, kisa ou te panse? Li pral kite nèg zanmi l lan pou ou? Jan w ap pase nèg la, konsa ou te vle l pase nèg tou? Humm hey! Ou te bezwen l t al ba w manje humm w ap mezanmi moun sa la se avèk Djoulie l ap pale nou wè l kouri ansanm avèk Djoulie li di Djoulie kisa w te panse pou l te kite nèg la pou ou? Menm jan ou menm w ap pase Nèg la se sa moun epi moun nan kòmanse ap di Djoulie vye pawòl mwen menm pawòl sa yo twò fò pou laj mwen, mwen pa ka repete gwosè ti tèt pawòl sa yo paske y ap banm tèt fè mal. Gen yon moun ki te di konsa, ou te di w pat bezwen nèg la ankò kriye pou Yoyo mezanmi Ebyen si Yoyo madanm nan te fè l byen li sonje sa Yoyo a te konn fè pou li e nòmal pou l kriye pou Yoyo pou l tounen bak nan Yoyo l mezanmi. Gen yon lòt moun ki di, fè medya ap filme ti pakèt ou nan vye ti bout machin, tou fini vye malèt epwize, sak san zi, ki keke sa? Se konsa nou jwe feyton pa nou yo, ebyen yo fèk kare mouri. Se konsa nou wè moun yo ap pale, fè medya ap filme vye ti bout bagay ki fini nan vye kamyonèt. Mezanmi o, fanatik yo pa nan rans non tonnè. E sak fèm di nou sa, gen bagay pa vin avèl sou entènèt la, paske lè nou vin avèl sou entènèt la, gon ba, gon pwovèb ki di, wè, e sa k nan kè yon se sèl kouto k konnen l, paske wè medya yo oubyen fanatik k ap gade yo menm yo pa nan rans, y ap lage bagay la jan pou jan yo vle lage l san filtè, yo pa nan patipri yo menm. Gen yon moun ki di tonnè boule m ou fè m ri, ou gou, paske fanatik yo, y ap fè w ri kanmenm, ou pa ka vin la pou w pa ri. Ou pa ka parèt anba chanèl yon medya pou w pa ri, fòk ou ri kanmenm, ou wè si w pa ri ou pa bezwen tounen ankò. Gen yon moun ki di anmwey, ou genlè te pran nan bòz la, m pa t janm kwè non, pawòl tenten sa ki t ap fè yit sou rezo tchuips, m pa wè sa yo rete pou yo fè pou views humm, aprè sa na vin di medya yo pa fè views, bon n ap kreye bagay pou nou ba yo views, n ap kreye tou pou nou fè views, se nòmal pou yo fè views tou. Gen yon moun ki di li pa t bòz. Safia te jis t ap fè jalouzi pou fi koke Widiana te pran an, li fè l parèt lèd, aprè menm krèy yo jere sa, adje bagay pou w wè nan fim w ap wè l je klè. An 2021 ou ye wi cheri tout bagay posib wi, tout bagay posib paske mond lan pral fini, anvan mond lan fini moun yo ap fè tout bagay ke yo te konn fè an kachèt yo parèt klèman devan je w, kot sa w pa konprann nan? Kot sa w pa konprann? Gen yon moun ki di, humm, antouka ret branche, le remords pral soti sou plato a, ayayay, li santi kri nan men yo, woy, bòz la santi kri nan men moun yo, mezanmi, ba l sitwon, ba l epis pou mwen, paske bòz sa santi kri. Gen yon moun ki di, ou gen rezon anpil wi, ak sa w di a, fi a konnen se keke li t ap fè, epi l t ap fè tout makak sa yo fè moun pran pitye pou li, kounya se li ki soti wont a tout nèg la koupe a Widiana, li koupe avè l nèt, men ni fout heheyy mezanmi m pa ka ri, fanatik yo pa nan rans non, ou gen rezon wi, ou gen rezon, paske mwen menm wè la nou fè konnen ke moun ap pran la pati pou yo, moun ki t ap pran la pati yo pwente dwèt yo anlè vin di m kijan nou santi nou kounya paske paske mwen wè Jessica ti tèktèk li ri moun sa ki fè kòmantè a paske li fè konnen nèg la koupe Widiana, li koupe l nèt ok, ou kapab delete foto Widiana yo kounya. Ou kapab bloke tout telefòn men plimen an li fèt nèt, li fèt nèt, li fèt nèt ankò. La gen yon moun ki di sèl sanwont ki pou ta al gade tenten nou an. Nou son pakèt bann rès moun. Antouka, m pa di m pap gade l. Si m voye je m ladan mwen wè l bèl li rive sou mwen, m ap kontinye gade l. Men depi m voye je m ladan li pa rive sou mwen, m pap kontinye gade l. So guys, pa bliye ba videyo an like, kite yon kòmantè, abòne, pataje. Epi tou kòmanse di m sa nou konnen, sa nou santi, kisa nou panse de videyo sa, èske se yon bòz li te ye, èske matlòt kounya ka bay matlòt parèy li konsèy, matlòt tounen konsèy kounya, ayayay, Jezi Mari Jozèf ou kwè se 2021, antouka bye guys.